E y ap tann modòd Guy Philippe pou yo kapab rantre sou Pòtoprens. Enfòmasyon dènyè è, enfòmasyon konfime. Ok, nou gon kòmandan Bsap k ap pale kounya, chèf Laskawobas la. Tande l kounya gwoup la. Mwen salye tout moun Plato Santral, tout moun Okap, Nòdwès, Wanament, tout moun nèt nan Gran Nò a, pou m pa bezwen site ankenn lòt kote. Nou menm, nou pran desizyon pou ke nou antre Pòtoprens. Nou te di sa avèk gouvènman an plas la. Nou te di l pa kite bouch pèp la long. Pèp la mandate nou, li voye nou pou nou al dechouke Ariel Henry nan primati an. Nou menm, nou pa gen dwa dezobeyi avèk pèp la. Jodi 4 fevriye a, nou mete tèt nou pou Pòtoprens. Nou genyen chèf revolisyonè a ki se Guy Philippe. Nou mande li dè ke nou nan wout prese prese ba nou lòd pou nou al fè sa nou pral fè a la. Ba nou lòd paske nou menm nou prè, nou pare pou nou fè sa. E si l pa ba nou lòd, nou ap desann. N ap mande kominote entènasyonal la, m te voye yon mesaj fwa dènyè, mwen te di nou pa kite pèp sa a fache. E sètase, jodi an, nou manke 3 jou pou 7 fevriye a rive. Nou pa bezwen 7 fevriye a rive. Si 7 fevriye sa a rive, mezanmi, mezanmi, lemond antye, sa k pral genyen? Si 7 fevriye sa a rive, nou pa pran desizyon, sa k pral genyen? Li ap twòp pou lemond. Se yon bagay ki ap fatal pou mond lan, ki pa ta dwe repete nan mond lan ditou. Mwen menm, antanke yon responsab, mwen genyen tout enfòmasyon de sa k pral fèt. E mwen la, mwen prezan, m te di m pare, mwen prè. Mwen tande yon vye nòt ke moun ki sou pouvwa sa yo mete deyò. Ebyen nou menm nou pran lari a jodi a nan jou yo mete nòt la menm. Nou ta renmen moun ki ap fè tyoul, k ap fè travay gang ki sou pouvwa yo vin kanpe anfas BSAP, vin tann nou anba mòn kabrit paske e la n pral pase. Se la nou pral pase jodi a. An nou vin kontrekare avèk nou menm pou n pa ka antre nan primati a, pou nou wè èske nou gen grenn nan bouda nou vre. Mèsi lemond, mèsi kominote entènasyonal la, men nou pral met tèt nou nan lari pou Pòtoprens. A bon entendeur, salut! Mèsi. Ok, mèsi, mèsi kòmandan. Se kòmandan BSAP la ki t ap bay yon entèvyou la, an dirèk, se avè l m t ap pale la. M panse tout moun tande. E nèg yo bezwen akèy tou. Si tout fwa gen moun ki vle bay akèy BSAP, paske nèg yo depoze pye atè la, ou ka kite kay ou la, men nou bò makèt la la sou gran ri a, vin akeyi mesye yo, paske mesye yo byen kanpe. Yo kanpe an granmoun la. Tande e kòmandan an, e m ap di l lòd la klè. Lòd la se rive nan kapital la, jan n te toujou di l la, pou n pwoteje pèp Pòtoprens lan, pou n retire kesyon ke moun pa kab viv la, kesyon moun oblije abandone kay yo, pou bagay sa sispann. Se djòb nou sa. Se sa Leta ap tann, atann de nou. Se sa pèp la ap atann de nou. Se sa listwa vle de nou. Trè byen. E m ap mande tout BSAP, tout kote yo ye nan peyi a, tout polisye nasyonal, tout nèg nan Fòs Zame Dayiti, sispann obeyi lòd nan men yon gouvènman ilegal e ilejitim. Aranje nou bò kot pèp la, bò kot popilasyon an. Met tèt nou ansanm pou nou sove larepiblik nan jou sa yo k ap vini an la a. Ann pa pran presyon. Ann pa kite yo achte n avèk 10 000 goud, 80 000 goud, 50 000 goud. Ann fè devwa nou. Gad pitit nou, mesye polisye yo. Gad fanmi nou. Gad tèt nou. M konte sou nou. Peyi a konte sou nou. Pèp la konte sou nou. Rejwenn zanmi n ak frè n BSAP yo. Rejwenn zanmi n ak frè n nan Fòs Zame Dayiti. Pwoteje pèp ayisyen an. Sekirize l. Kite l manifeste. Ede l pou nou retire sistèm sa a. Pou n kraze sistèm sa a. K ap bon pou nou tout. Mèsi. La nou an dirèk depi Mirebalais kote ke anpil gason, anpil, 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 anpil gason